biblo m nan? Oh, oh. Kote ti biblo m nan? Gade w sezisman. E pa kounye a ou fèk montre m ti biblo a la byen bèl. Kounye a m fèk montre w kote l. Lakay ou a antre. Gad kay mwen ap ye. Oh, oh. Gad tout sa nan kay mwen ye. Piga e gwo pitit ou ap pran la non. Paske ti vòlè sa fè m al jwenn avè l. Oh oh. Pa sèl vòlè isi. Non. Christoo. Pa! Oh, madam, de ki biblo w ap pale m la? Biblo a w pran la ti vòlè. Pandan nou al pale anndan w pran l la w ap bay. Talè, de ki biblo n ap pale menm? Pa t sonje ti biblo m te di w ke papi w te ban mwen an? Se li tifi w la vòlè. Manmi, m pa kwè Christoo ap fè yon bagay konsa non. Enben ou ka fè l. Men non. Poukisa? Epi, si l p ap fè l, w ap ban m fouye valiz li. Ban m fouye valiz mwen. Non manmi, m p ap dakò pou w fouye valiz Christoo non. Si pou fouye valiz Christoo, fò w fouye valiz zanmi w lan tou wi. Oh, sa vle di e mwen ki vòlè a? E mwen ki vòlè biblo manman w nan? M pa di sa non madam. Sa vle di w mete Dani nan kad ti vòlè sa? Hein? Madam, mwen p ap ba w fouye valiz mwen. Si m ba w fouye valiz mwen, sa vle di m se yon ti vòlè vre. Mwen konn sa m ap fè, m konn sa m p ap fè. Ha, ou wè yon ti rizyèz li ye. E li k pran l, ou pa li pa vle ba w fouye valiz la. E li k pran l, e li k pran l. Mete, mete, antouka nou fè l kado l. Ou pa bezwen fouye valiz li. Mete l deyò. Mete l deyò lakay ou a. Mete l deyò. Mete l deyò lakay ou a. Ey, ou menm ou pa konn anyen tande. Ou menm k ap sitirè vòlè anndan kay madanm ou. Mete l deyò lakay ou a. Oh, oh. Vòlè! Soti. Vòlè ale! Ouf! Bon, m fon poze m nan salon an. Mèsi Senyè pou jounen sa ou fè m pase an byen. Se jodi an plis kliyan pase nan biwo a. Wi, fè l ale menm. Ou fè l ale? Fè l ale menm. Depi lè w t ap di m sa, m te gentan wè tifi sa t ap vin vòlè ak kò la wi. Ou te gentan ap di m sa, epi m te gentan ap pran pitye pou li wi. M pa vòlè ti biblo, m kite l pou li, m konnen m ap achte yon lòt. Non, nou kite l pou li cheri. Kote m pral jwenn ti biblo sa? Non, franchman, bagay la deranje m Dani. E reziye pou reziye w wi. Wi madanm, m dezole pou sa Sabi di w la cheri. Non, pa bezwen enkyete w. Paske tèt mwen vrèman ap fè m mal. Ou gentan konnen m pa t ap fè w bagay konsa vre. Sa la vrèman deranjan wi Dani. Enbyen ok, m pral pran valiz mwen pou m ale, al repoze w tande madanm. Ok cheri doudou. Enbyen ok cheri. Dakò madanm. M ale wi. Ou te la? Oh, ti maledve. Sa pa regade w. Hey, kijan ti pitit la pale avè m la? Ou wè pandan m depoze valiz la l pa al gade. Antouka m pa kwè l gade non, e maledve l maledve konsa wi, li pa gade, li pap janm ap fè m sa. Humm. Dani, an nou fè ti kanpe la non. Wi, e pa manti vre non pitit, solèy la byen cho la pitit. Ah, solèy sa tèlman cho, li bay moun degoutan mache. Kounya tankou ou menm fi sa, kot telefòn ou depi avan yè m ap rele w pou m ba w yon zen m pa ka jwenn ou nan telefòn nan. Telefòn mwen kraze wi. Oh oh, kilè telefòn ou kraze la? Pitit gon ti patnè bò lakay la k ap pale avè m. Men pa, ti gason pa nan sans mwen, m pa renmen l. Epi li rele m, m di sans mwen al pran apèl la. Telefòn nan sot tonbe, li kraze. Ah, m konnen ou menm se yon pès ou ye tou lè w rete. Ah. Kounya la pitit, antouka, ti zen m gen pou ou la, m tou sur et certain ke ou p ap gen pwoblèm telefòn paske m ap achte yon telefòn. Wi pitit, fè kè m kontan wi. Oh oh, ou pa sonje avan lè m di w konsa pou n al ka Lovna? Ou te okipe bagay sa ou pa t ale pitit, m t ale pou kò m. Enben lè m rive m ap pale avè l, m ap mande l èske kòmsi li pa gen bagay l ap pran nan kay la. E pou l ale nan kay kote l prale a, li di m non l p ap pran anyen paske e fò l kite sesi sela pou si moun ap lwe kay epi l pa li di m l ap pran. Sèl sa l di m, li di m se yon ti biblo mari l te fè l kado pitit. M tande pou anivèsè maryaj m pa konnen, m tande an ameriken, mwen m pa konprann pil pawòl Etazini. Men pitit mwen bèl ti bagay an ameriken m di w y achte. Sa vle di w wè n ap vann, n ap achte telefòn nan e n ap abiye pitit. Kounya sa fè w pa pran biblo sa? Oh! Ebyen, m t ap rate yon kou konsa? L annik vire pitit mwen, li kite l nan men m pitit mwen. Li kite l, m di l men m ap depoze l bagay. M kite l ale, m veye manzè. E dat m chata sa met nan valiz mwen pitit. Felisitasyon tande cheri doudou. Kounya mwen ap travay. Kounya n ap travay pitit. Antouka poze w pa gen telefòn mon amour. Ok cheri doudou, m ap tann ou. N ap vann sa. Wi cheri. Ok. Ey, vini m pale w. Waw! Jan m ap swiv la, relasyon sa sanse pa la ankò. Paske se mwen k fè Richana konnen patnè m nan al Biden. Bon, kounya m ap fè tout sa ka depan de mwen pou m arive gen fanm sa. Pase fanm nan vrèman epate m avanse. M ap met flannè m deyò kounya. Ok. Kòm li di m, l al nan antèman Cheyou a, m ap tann li pase la, se la pou l pase menm. Ok. Ey tifi, ya m tande w al kay Lovena w al vòlè bagay Lovena lòt bò pou ka antrave Dani. Mwen menm? Wi ou menm menm ki fè sa. Kiyès ki di w sa? Dani ki di m sa. Lè nou pa konn yon bagay, poukisa nou pale? Bon vòlè l vre pou ap plede. Ou wè m sanble yon vòlè? Wi. Ou wè figi m make vòlè? Ou rizyèz anpil. Pa di m rizyèz. Ou rizyèz vre. Pa di m rizyèz. Ou rizyèz. Ou al lòt bò al vòlè bagay la sou kont tifi an. E kounya m ap konprann lè Lovena pa t vle w zanmi pitit li an poukisa. Poukisa w pale? Gad figi l. Figi l make l a fè sa vre. M a fè sa vre? Wi. E ou menm sa figi w make? Antouka, ou mèt ale wi. E sa m te bezwen di w. E pou sa w te kenbe m sou wout mwen an? Wi, e sa m te bezwen di w menm wi, manman vòlèz. Gad je tifi an. Hey! Bon sa m fè la? M kanpe byen seryèz, m di tifi an e li pran bagay la, pandansetan e Dani pran l wi. Antouka, sa fon kou toujou. Christoo, m te gen yon bagay pou m di w nan klas la wi, men m pa t vle timoun yo tande, ann al kanpe la pou m ka di w. Humm, di m pawòl la non pitit. Christoo pitit, ou pral sezi. M kenbe vòlè a tande. Oh, kiyès? Zanmi manman m nan, kiyès ou konnen k t ap fè l ankò? Oh, an palan de Dani? Bien sûr. M tèlman pa ka wè fi sa. Jan l t ap fè rizyèz, li t ap di konsa oh se mwen menm ki pran bagay la, li t ap bay manmi w chalè a. Pitit, ou pa konn wè lè moun lè moun nan fin pran yon bagay, aprè sa l ap bay moun nan chalè, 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 ebyen, bagay la e pa nan men l li ye. Jan w fè kenbe l menm? Pandan y ap pouse do mete deyò a, li kite valiz li a sou kanape a. M al ladan l, m al wè si e pa li menm ki pran l. Epi, m jwenn biblo a nan valiz la. Sa w fè? Ou pa di manmi w sa? Non, m pa di manmi m sa. Paske si m di l sa, l p ap kwè m. Tèt chaje. Jan fi sa t ap ouvè kò l, li t ap bay manmi w chalè a la menm. O, lè l prale, o, sa pi male wi. M di l, ou te la? M dakò, ou byen fèt. Fi sa tèlman soumoun, li tèlman frekan. Woy, m tèlman pa ka wè l. Ou wè depi l vin frape baryè lakay la ankò, depi e mwen k al ouvè, sa l jwenn se pa l. Oh! Jan l t ap fè je chèch la. Manmi m li menm panse se Dani ki bon zanmi. Hum, tèt chaje pitit. Ou fè m sezi wi. Ah ah, jan w tande l la pitit. Hum, sa menm. Ebyen pitit, e sa m te gen pou m di w wi, ann ale non. Ann ale. Kèt mesye, semèn dènyè, madam Lovena vin nan biwo an, li vrèman epate m wi. Pandan m gen ti moman, pandan m gen ti tan sa la, ban m tou pwofite rele l la. Wi, alo? Madam Lovna? Ya, se mesye Sley. Kòman w ye menm? Anfòm? Dakò. Wi, tout bagay anfòm. Ya, an pasan, ou gentan al nan kay la? Kòman sa ye? Tout bagay ok? Ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa pa t ap yon pwoblèm si m ta ba w yon ti vizit? Dakò. Byen, nenpòt lè ou disponib, w ap fè m konnen epitou. Dakò. Mwen kontan tande w wi. Dakò. Pase bòn fen joune. Dakò. Orevwa. An pasan Dani, e koze nèg la, sa w cheve pou manzè? A pitit pou koze nèg la tout bagay gentan regle. M gentan pale a Kerv sou dosye a wi pitit. E kwè e bliye m bliye di w si m met Kerv sou kou. Wè, lè w rete ou pa yon bon zanmi non. A e bliye m bliye, ou konnen pitit kè m cho pou nou jere ba yo. E sa fè m bliye di w sa monchè, ou konnen m pa t ap pa di w sa tou. Kounye a sa fasil, manzè dakò? Manzè dakò, kounye a m pale a manzè bagay sa yo, e m pran tèt li bagay sa yo, li t ap di m li pa dakò bagay sa yo, m fè l dakò. Kounye a la, bon okontrè se Kerv m pral rele, m poko di Kerv si manzè aksepte. Kounye a pou ti randevou tonbe pou nou konn kibò ti sòti a fèt epi pou tout bagay jere. Enhen pou nou kòmanse mete l sou kou. Ebyen nou p ap pran twòp tan non pitit, ann m tou rele Kerv pito. Epi kounye a l a vin kote nou la. Ban m di w yon bagay Dani. M espere Kerv jere tout bagay nèt nèt nèt. Non ebyen ou pa konn kiyès ki Kerv, nou pa abitye jere kou avè l deja, ou konnen l p ap blo nou monchè. Paske pa bliye donk nou gen objektif. Sa nou vin regle an se li pou nou regle epi pou nou ale. M gentan pale ak Kerv de tout bagay pitit. Enben ok cheri doudou rele Kervens. Alo Kerv, kòman w ye la? Ou anfòm? E m bezwen w wi, m nan blòk bò lakay ou a, fon ti rive kote m non, m gon bagay pou m pale avè w. Wi, bò lakay ou a, sou pil wòch la w ap jwenn mwen chita. Enben ok. M ap tann ou dakò. Li pral vini pitit, ann al chita pou n tann li. Enben ok cheri doudou. Oh, sa va Angelo? Sa w fè atè a la? E ou m ap veye la? M ap veye, kòman sa? Wi, m konnen w al nan antèman cheri w a, m panse, m konnen lè w ap pase menm. M fot chita m ap tann ou. Ah bon? Bon, fè yon ti chita pou n pale. Non men m p ap twò rete non. Bon, pa gen pwoblèm. Apa sa w, kòman w ye menm? M anfòm wi, m ap lite. M wè figi a fre. Ou konnen, m ap fè efò. Bon, se sa li ye. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Wi, gras a Dye, e pou ou? Bon, tout bagay anfòm. An pasan, m gen yon sipriz pou ou, cheri. Sipriz? Wi. Kisa l ye la? Mwen vle w fè yon ti fèmen zye w, silteplè. Ok. Ou mèt louvri l. Oh, flè? Wi. E si m pa t pase la? Mwen konnen ou t ap pase. Ah bon, sa sa vle di? Eksplike m. Bon, pa admirasyon m gen pou ou, mwen vle ofri w li. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Humm, m renmen sant lan. Mèsi anpil anpil. De rien. Medam, kòman nou ye la? Anfòm? Anfòm, wi. Oh, chita non baz, chita, chita. Kenbe kò w wi pou w pa tonbe. Ok, mèsi. Nounous, kòman w ye la? E pa m pa janm wè w nan baz, sa k regle menm? Ah, pitit ou konnen lekòl la pa ban m tan. Okontrè, m toujou konn tout sa k ap pase, paske Dani toujou ban m zen. Limena ap jere afè lekòl li. Ki bò? Ey, pitit, poukisa w konnen m fè w vin la a? Li pa la avè m non. E, ou sonje avè m kwaze w lè m ta pral kay demwazèl la bay sa, ou m te di w kote m prale, m ap tou pale l de sa. Ebyen, m pale sou sa a manzè. Malgre kòmsi manzè t ap fè ti kapris bay sa yo, li pa t vle. Men ou konnen m bon pou sa. M mete pawòl, m mete pawòl, m fè manzè dakò. Kounya la, li aksepte kounya pou li kwaze avè w. Kounya m pa konnen, sa e ou menm ki pral di m èske w ap dakò si se nan bar oubyen si se lakay nou l prale. Bon, selon jan w santi jèn jan w ye kounya w ap di m kisa w aksepte. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m panse m ap planifye sou sa, so si se nan yon bar nou prale oubyen lakay nou. Men m wè bar la t ap pi enpòtan. Ou pa santi sa, Nounous? Sa w panse, Nounous? Bar la t ap pi enpòtan ke pou n al lakay li bay sa yo. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ebyen, sa n ap fè? N ap planifye yon bar? Ya, n ap planifye yon bar. Ebyen, e sa pou l ta ye, wi. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. Apre sa, mete lajan nan pòch ou, paske ou konnen nou fèk kòmanse. A, ou konnen. Fò w fè ti depanse tou piti, m pa di w pou al fon non. Paske e nou k ap mennen, sa pa bliye fwa sa e nou k ap mennen, e pa li k ap mennen nou. Ebyen, ok, sa li ye, e sa li ye. Mete ti bagay nan pòch ou, e jan w wè m di w la, epi m ap rele w. Ou menm tou, ou menm tou lè w prè, wa rele m tou, m pa konnen se swa m rele w oubyen w rele m pou di m lè tout bagay prè. Ebyen ok, m ap di w, E sa m t ap di w menn. M ap ba w bi. Ebyen ok, m tèlman kontan paske l dakò a ou menm. Paske m konnen w pral byen jere kou a pou mwen. Ebyen ok, m pral byen jere. 50 50, menm jan n te di l lan. Jan n te di l la, 50 50. Ebyen lage pye w non baz. Ebyen ok, m lage medam. M kwè nan nou tou wi. Ebyen ok. Ok, mèsi. Dakò. Waw! An pasan, ou vrèman bèl. Mèsi. Apre sa, kòman ou sot nan antèman sa menm? Kòman sa? Oh, nan antèman zanmi w konsa ou soti a ladan? Wi, oh, ou konnen antèman trèt sa yo, se konsa pou abiye. Bon, m twò fre la menm pou m al nan antèman sa. Sa vle di w ale an trèt? Wi, oh, oh. Bon, moun nan e trèt li ye. Tèt chaje. An pasan, ou pa pale avèk zanmi w? Ah, moun konsa, m pa pale avè l menm. Sa k fè sa? Bre bon zanmi w li ye. M pa pale avè l. Bon, an nou kite bagay sa. Paske si nèg la te patnè m vre, li pa t ap janm ale, li pa t di m. Bon, e sa m panse tou. Li pa t ap di m. Si l te di m lè sa, m t ap wè l patnè m. Men nèg la ale, li pa di m. Bagay, ki bagay patnè sa? Sa e sans trèt li ye. M pa nan bagay patnè. Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Wi, e pou ou? Bon, m panse m wè w la. M vrèman ok. Bagay jere pitit. Bon di bagay, bon di bagay. Sa panse si nou planifye yon pisin? Nou poko ka met sa ladann. Sa vle di fò nou fin, ou konnen nou gentan gen plan pou bar, fò nou fin jere bar avan, apre sa. Mwen kè m cho, kè m cho. M pa ka tann paske ou konnen nou gen objektif. Mwen bezwen pou m atenn avèk objektif mwen menm. Oh oh, ebyen an nou poze nou toujou. N ap poze toujou? Enhen. Men si w poze fò n ta pale a manzè de sa tou. Wi, n ap pale sou sa avè l. Paske w konn manzè depi nou di l yon bagay tout sa nou di l li dakò. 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 Ebyen an nou tou ale non pitit. Nou prale. Wi. Kounya pitit, nou nan wout la, solèy la cho nan kò nou, nou kapab tann ou anba, ou pa janm vini pitit, m gentan dekouraje. An an, pitit, ou konnen akoz de Sabi, ou konnen timoun li, avan ke m deplase, fò m fè l benyen, e tou fò m ba l manje. Ou konnen m pa gen moun pou travay, pito m pa ka sòti pou m kite timoun nan konsa, ou konprann sa m di w la? M voye zye sou li. Bon, m konnen Dani se yon moun ki renmen dekouraje, pou fè tout tan sa, Antouka, e mwen k ankouraje l ki fè randevou a pa anile. Ou fin dekouraje nèt vre wi pitit. Antouka nou vini an byen bon. Wi, dòmi. Kounya bèl pitit. Ou pa janm vin ak flè. Bonswa medam. Bonswa. Eskize si m deranje nou, banm gaz la silvouplè. Mwen menm banm yon ti diven. Ou mèt banm yon ji. Lè m pa twò bwè, ba. Soti a kòm soti m ta met nan tèt mwen la. Mezanmi antouka ou byen bèl wi pitit. gade bèl fi a. Mèsi bèl manman. Bèl fi a e la. Bon, y ap voye flè pitit. Epe ban wi. Li pa mal non. Li pa mal ditou. Ou konnen mayèl la premye nou li ye. Ah. Epi mwen menm tou dèfwa m bezwen pran ti bòk mwen la m vini m vin distrè m achte de ti byè m bwè. M pase strès peyi a pitit. Antouka, m swete mwen telefòn byen. Non, oh, n ap toujou vini. Depi gen lajan e santi ye wi cheri. Depi gen lajan e santi ye. Merci. Men sa genlè dlo bouch a li mwen mwen pase paske nan m pa renmen Ah, vrèman wi. Antouka, m tann li l ap pote l kanmenm. Mwen kòmanse bwè mwen. Mezanmi. Nou konnen sa ti alkòl nou konn a fè. Mwen m konn sa byen. Mwen menm ti alkòl m ka pran menm ti ji mèt mwen m ka pran. M pa nan alkòl. Wi. An pasan mezanmi sa pa pou tande mwen. An pasan gade. Ou pa rele m non. Ebyen m pap rete non paske konnen m fatige, fò m rantre lakay mwen. Ebyen, n ap fè menm wout. N a kontinye pale. Ok, pa gen pwoblèm, ann ale. Ah, mwen te gen lòt moun ki t ap vin la, medam. Epi l pa t menm di m sa. Ah, moun m te pale w de li a wi, k ap vini. Moun m te pale w de li a. Ou pa bezwen enkyete w, nou te gentan gen randevou avè l wi. Antouka, m ap tann li. Ou pa menm gran menm, ou byen bèl pou resevwa. Epi tou mwen menm, e si nou te di m sa m pa t ap pi fre? Nou di m yon ti jan vibe m al resevwa moun nan wi. Non, li byen bèl, okipe l. Kiyès moun nan ye? Antouka, medam, depi nou di m bèl, m konn, depi nou di m sa, sa vle di m bèl. Alo baz la. Ou te gentan deplase ou prese rive? An ou gentan deyò a? Ebyen ok map vin chache w. Ebyen ok. Oh baz, apa w kanpe nan wout, avanse nan. Yes man, ou byen fre. Oh! Poze wi baby. Ok. Kev? Dani? Kev? Madam Love la. Oh. Se pou.